Apa Stéphanie pa vin lekòl la, e tou li pa vin etidye. Sa k pase? Epi tou m tèlman gen yon ti tèt zen pou li, fò m gen kontwòl li, li pa ka lage m konsa non. Non, pito m rele l pito. Paske m pa ka kenbe zen sa pou kò m vre. Bonswa vwazin. Bonswa pitit mwen, kòman w ye? M pa pli mal non, gras a Dye, ou menm? Kòman aktivite yo ye, tout timoun yo, kòman yo ye? Yo la, n ap rive. Chaje. Ou poze w la? Wi. Ok. Kote w m vin la wi? Kote w bezwen? Mwen gen yon bagay m bezwen mande w. Kòm mwen wè ou se yon pèsonaj nan zòn nan ki remakab, anpil moun konnen, m te bezwen mande w yon konsèy. Alo? Sa k genyen cheri a? Ah, m la pitit, m la, pa m pa wè w menm. Ah, tèt chaje, l t ap difisil pou m te wè kòman. Oh, ban m di w, kote w ye la, ou gen moun bò w la? Ah, men si w pa gen moun, m panse m ka di sa menm. Ok, devine kiyès ki di li renmen. Bon, kòm se bagay fanmi, yo di konsa ke bagay fanmi e regle an fanmi. Kòm gen de bagay ki depase w, ou pa ka dijere, ou oblije chèche yon moun ki pi gran pase w pou mande kèk ide. Ou konprann? Mwen gen manman m ki gen yon grand sè ki te trè alèz, yo t ap viv, men aprè sa, petèt te ka vin gen ti bagay antre yo, ou konnen, lang ladan pa janm mòde, jan pwovèb kreyòl la di a. Kounye la, matant mwen vini, li mouri sibit, san pa t gen anyen. Epi mouri l mouri, m pa konnen kote pawòl soti ak pawòl pa soti, m tande yon sèl rimè ke se manman m ki touye. Hi, thank you for calling AIG. My name is Keller. May I assist you today? Oh, okay. Yes, ma'am. I'm here to assist you, okay? You do not have to be worried because I'm here to help you, okay? Okay, ma'am. Oh, okay. When did you place the order? Oh, okay. Okay. Okay, what is the number of your status, please? Oh, okay. Okay, ma'am. Now, bear with me just a second on the line. I'm going to go ahead and check the status of your number to see what's going on with it, okay? All right, one second, please. Oh, okay. Yes, I'm back with you on the line, okay? Devine kiyès ki di li renmen m. Kòman w pa ka devine a? Ki zen sa? Sa w gen ou pa ka. Ok, ban m di w dja. Godlens. Èske w tande byen? Kòman si m pa tou reponn li an? A pitit, e bon m ap ba w tande. Kounya la, m te tèlman kontan. M tèlman kontan, an menm tan tou m sezi. Kounya la, m di kòman sa? Bon, ou konnen m gen mennaj, bagay, m pale, m pale, ou konnen m gen mennaj tou. M di sa. Mete kounya, mete pa depi tann dat m konn m ap tann ti gason pou l di l renmen m non. Men bagay sa tèlman choke m, anfen, anfen. E m santi m pa ka rete ap gade sa konsa, lè w imajine w de sè t ap viv, pou youn mouri, pou san okenn prèv pou yo di ke se youn ki touye lòt. June pa sispann gen pwoblèm pou manman l, pou sa li tande y ap plede di sou manman l yo. Malgre manman l konnen limyè la, li menm li kite l nan fènwa. Li menm li santi ke sa y ap plede di sou manman l yo, li pa fè sans, li pa nòmal. Li pran chemen pou l ap plede mande konsèy. Malgre tout konsèy June mande, li pa jwenn youn ki an favè l. Èske li menm l ap pran desizyon a tèt li pou l di afè pa l oubyen pou l vanje de li menm? Nou pa konnen. Ann swiv. Around 2 or 3 days like that, okay? Okay, ma'am, you do not have to be worried, okay? Okay, ma'am. Thank you for your time, okay? You have a good day. All right. Bye-bye. Lè w pa t vin etidye a, kounya la m te ba l randevou yon kote. Epi m al kote l, nou pale. Epi m panse tout bagay aranje. Tan w soumoun kòman madanm ou Denza? Ok sè m. Pa fache, ou mèt rele m jan w vle, madanm Woodlens, Mike, m pa konn jan w ap rele m nan, ou mèt rele m. De tout fason m ap reponn ou. Depi m tande Lens lan sèlman m ap gentan reponn ou. Anben ok, ban m di w chouchou, n ap pale apre. Ma, ah, fò pase wi, ou pa ka ban m vag konsa non menn. Ben m ap tann ou, si w te pi pre m zen an te ka pi kout nan telefòn. Enben ok, m ale, n ap pale chouchou. Bon pitit fi mwen, ou pa ka pran lajistis non. Fò gen prèv anvan. Baby. Hey, ou fè m sote wi. Sa ki gen? Mwen cheri, sa ki gen? Epa w vin, m wè w soti mwen. Ah? M chita pou kont ou. Lè tèlman gon bagay pou m ban, kòman m pran nòt sa yo? Vole m vole avè yo. M pa di sa w vle, m pa di sa w vle. M pa renmen wè lè w serye. Ou konn sa. Non, m pa, sa fè w pa di w t ap ede m ekri. Ou rete la, ou ekri la. Non, m wè w fini, m ta gentan fini pou kouri vin pran pa m nan mwen. No. Paske m pa t gen sè m pa t al pran Ok, ok, an palan de sa, kot Samoun? Li pa ta vin lekòl la? Kèk jou sa m pa tande G-Love. E chak m rele l pou m ta rankontre avè l, misye toujou ban m yon dyalòg. On dirè ke misye pa ta renmen m vin lakay li. Paske chak m bay misye randevou pou m ta vin lakay li, misye toujou gon bout dyalòg ke l ban mwen, so m pa konprann. E pandansetan ke mwen menm m pa gen tan, e lè m gen ti tan, m pwograme ansanm ak misye, misye toujou ban m yon dyalòg kenbe, so m pa konprann menm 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 menm. Pa pèdi tan w, epi moun sa yo moun ki di yo ye fò w gen sou woul pou jije avèk yo. Ou ka pèdi aprè wi. N ap pale avè l la wi. Gen bagay l ap jere. N ap vini wi. L ap fè ti zenyèz wi, sa k fè w soti bonè konsa? Pa pale sou mwen non. Kòman m pale sou ou a? Tèlman w pa fè afè w dwat. Kisa m pa fè dwat cheri? Anyen. Sa sot pi mal. Ok baby, di m non. Ou sonje dènyèman ou te di m w ap fè yon bagay pou mwen, ou te fè sa? Ou te Ou te di m w ap kite mennaj ou a pou mwen, m te pale w, mwen m di w konsa m pa. M pa t ap gentan fè l wi. Ou fè l? Ya, m fè l. Men manmi an, sa m bezwen an. Men manmi an. Se mwen tèt ou mwen tèt ou pa cho? Kman men manmi an? Pa fè sa cheri, ou konnen se sèl moun m te bezwen, apre ou m pa t bezwen lòt ankò. Ebyen apre, kòm ou di apre mwen ou pa t bezwen lòt ankò? Paske mwen menm m pa bezwen w. Ou serye avèk sa w ap di a la menm, met tout sou tout sa, ke sakrifis m ap fè pou w nan lari a. E se nou t konn fè sakrifis? Kòman tout sakrifis w ap. Miguel, poukisa e avèk koze sa w vini la jodi a? Bon e li t nan tèt mwen, e li m vin fè tout espre pou m pa t vin avè l, kisa m ta pral vin? Twòp bagay! Aprè jodi a si w te konsidere m kòm madanm ou pa konn kisa w te konsidere m nan, retire bagay sa, m pa anyen pou ou. M senp on enkoni pou ou nan lari a. Mwen menm ou kite m konsa m kwè. Kòman m te kite w? Ki ou te vle? Men sou tout sakrifis m ap fè pou ou. Ah! Twòp bagay, si tout fwa m kanpe nan pale avè w se kè se kè se e m bezwen bagay toujou antre nou de a. Ja m ale. Se ou tou, wè lè w wè m nan lari? Wè, m pa k di w sa ankò. Depi w wè m nan lari, pa rele m. Fè kòm si w enkoni. Ah! Yon jou pou jodi a ki ta pral fè ti kè l setan avèk Mikey. Yon senp rankont Mikey fè, kraze tout sakrifis ti kè l te konn ap fè pou li yo. Èske ti kè l ta dwe vanje? Oubyen l ap kite lanati aji pou li? Le karma existe. Ann swiv. M santi m jwenn sa m t ap chèche a. Wi m mèt di w kontan w fini di w kontan. Wi m kontan m gon fanm tankou w nan men m. Kounya w pou mwen sèl. Epi tou poukisa w pa t janm di m sa? Ou te kite m anbarase avè l. Sa pa t gen posiblite pou m di w sa. Men ou menm tou ou te renmen m. M pa oblije e mwen ki te pou di w sa. Ou te ka di cheri ou konnen m renmen w. Wa konn fi tou ap fè kapri. Lajistis. Tiye moun yo tiye moun yo. Moun sa yo danje nan mond lan. Li ka tiye vre wi. Moun lapolis pa konn nan fè bagay dyab. M pa renmen gade. Y al ranje kò yo fanmi a fanmi yo. Hey baby, ann leve non. Nou pa oblije ret chita la konsa. Ann ale. Ann ale vrèman. M pral fè yon ti kouche lakay la tou. Yon tèt fè mal m te santi konsa wi. Mesye, m raple m ke ke lè di mi an Repiblik Dominikèn li ye menn. So m pral eseye rele misye menn, paske G-Love lòt bò a menn, m konn si misye pa gen kontwòl G-Love. Banm eseye sa m wè tande, paske se sèl opsyon m wè ke m te ka gen kontwòl misye menn. Yo, Mancini, sa k ap fèt? Nou se Fia Production. Wi nou se Fia Production.